Sa m kapab di ou, mwen menm, André Michel, Sorel Jacinthe, dakò? Jonas Kofi, Pascal Adrien, Claude Joseph, sa se listwa m ap fè avè w la. Tout moun sa yo, yo te nan menm espas. Avan nou voye nòt la bay reprezantan pitit Desalin nan pou l siyen. E avan sa fèt, Moïse Jean Charles sou liy nan. Moïse Jean Charles sou liy nan? Tout moun tande l bay feu vert pou yo siyen nòt la. Ou di Moïse Jean Charles te sou liy nan pandan ke Pascal Adrien, Sorel Jacinthe, ou menm, Claude Joseph. An prezans de Pascal Adrien, an prezans de Sorel Jacinthe, Jonas Kofi, dakò? Moïse Jean Charles, avan nou voye nòt la ale bay pitit Desalin pou l siyen, Moïse Jean Charles pa an Ayiti. Bay moun ki pou siyen an. Wi. Claude Joseph a appelé Moïse Jean Charles au téléphone. Oh! Ok? Li pale avèk Moïse Jean Charles. Te gen yon lòt dirijan pitit Desalin sou liy nan. Moïse Jean Charles a donné le feu vert nécessaire pour que pitit Desalin siyen nòt la. E se aprè le feu vert de Moïse Jean Charles que la note yo voye l bay dirijan pitit Desalin yo pou yo siyen. Sa vle di ki mwen menm lè m tande sa m p ap pale, dotan plis se pa Moïse ki di l. Èske Moïse te sou speaker nan peryòd la? Nan moman an? Non! Non, non, Moïse sou liy nan, nou tande konvèsasyon an. Evidaman, nou pa vakabon, nou pa pral anrejistre Moïse. Ou pa konprann? Si n ap pale yon lidè politik, m p ap janm anrejistre l, nou p ap janm fè sa. Nou pa ka fè nèg la sa, monchè, nou pa pral pyeje nèg la. E gen jounalis ki ap pale yon moun, donk, André Michel, ou vin demanti, ou antren de demanti la, pawòl ki di ke Moïse pa t bay otorizasyon. Non, m pa demanti anyen. Oh, men se sa w fè. Non, m ap di w, m ap di w. M poko tande Moïse di l pa t bay otorizasyon pou siyen nòt la. Wi, bon, wi, bon. Se yon presizyon m ba w. Wi, wi, bon, se vre. Bon, poko gon nòt ofisyèl, ni Moïse poko janm pale ofisyèlman de sa. Se sa. E m ap di w. E mwen te di w, m te di Liné Baltazar te la tou? Men gen plizyè medya wi ki rapòte sa Moïse di. Liné Baltazar pa t la. Liné Baltazar pa t la lè m t ap pale avèk Moïse la. Alò, si moun rapòte sa Moïse di, pou mwen se pa enpòtan. Se Moïse m ta renmen pale a bouch li pou l di li pa t bay feu vert pou siyen nòt la. E pa Moïse ki fè sa. Sa vle di pou mwen se yon dosye klase. Mentnan, m pa pral reponn moun k ap di Moïse pa t bay otorizasyon pou siyen nòt. Mwen di w kiyès ki te la. E ou di Moïse otorize siyen devan w. Yes. Devan Pascal Adrien, tout moun. Wi, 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 wi. Ok, kounya, men e Vérilien li menm, li pa t nan espas la, e Guy Vérilien, li pa t nan espas la? Yo voye nòt la bay, m pa konnen moun nan non, moun w ap pale a, m pa konnen l, je ne le connais pas. Yo voye nòt la bay. Men se yon moun ki siyen pou li, se pa li ki siyen non. Moun ki siyen pou li a, se moun ki te nan konferans kòl la avèk Moïse Jean Charles la ki siyen pou li. Yo pale de yon Yves Bord, m pa konn si se vre. Yes, yes. Se sa? C'est lui qui a signé pour, yes, yes. Se mèt Yves Bord ki siyen pou Vérilien an. Se nòmal paske se li menm ki te nan konferans kòl la avèk Moïse Jean Charles. Donk nan konferans kòl la se te Moïse, Vérilien, epi mèt Yves Bord avèk Claude Joseph. Non, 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 kòman, Vélien pa t sou liy, Vélien pa t sou liy nan. Men Yves Bord te la. Wi, e se Yves Bord ki siyen pou, kòman, Vélien, Vélien, m pa konnen. Guy Vérilien, Guy Vérilien. Guy Vérilien, n ap raple ke se li menm ki te siyen tou pou lè Vètilè t ap antre. Yo te mete non Guy Vérilien oubyen Verlien, men se Yves Bord ki siyen pou li, paske lè yo pote l yo pa jwenn misye, Yves Bord siyen pou li. E Yves Bord mye plase pou l siyen, paske Yves Bord li te sou liy nan avèk Moïse Jean Charles, lè Moïse Jean Charles di, m bay feu vert pou siyen nòt la. Bon, mèsi André Michel, paske la, ou asime responsablite w devan listwa, ou te la. Wi, m te la, m te la. E m di w ki la, m di w Pascal Adrien te la, Sorel Jacinthe te la, Jonas Kofi te la. Donk la. Epi, se Claude Joseph ki avè pase lapèl. Mwen, m pa pral nan diskisyon. Donk la, Jean Charles Moïse dwa se pozisyone. Pou mwen, mwen, pou mwen, pou mwen, toutotan se pa Moïse Jean Charles ki siyen yon nòt pou l di pitit Desalin pa siyen, m p ap janm reponn sa k ap di nan radyo yo. Se pa nesesè. Nou pral pale avèk Doktè Claude Joseph, ki se li menm lidè òganizasyon politik EDE, ki te nan rankont lan. Mesye Joseph, bonjou, byenvni sou Matin Live. Bonjou, bonjou, mesye Geffrard, mesye Alphonse, mesye Sena, mesye Celestin, e mèsi pou envitasyon an. M salye tout oditè, oditris ak entènot k ap tande nou maten an. Mèsi bokou. Nou konnen se te yon rankont avèk eminant pèsonalite yo ki retounen ankò o devan de la sèn nan peyi a sou kesyon CPT a, te genyen anpil aktè ki patisipe ladan l. Pou lesansyèl, di nou sa k sòti non. Èske caricom manifeste volonte l pou ke yo rebat kat la totalman? Èske se 3 konseye enkilpe yo sèlman nou mande ki pou sòti? Ki desizyon ki pran nan rankont sa a, souple? Ban nou detay. Bon, e dabò n ap viv yon tounan, e yon tounan ki desizif nan kriz la. E anvan, kèlke zè anvan rankont avèk caricom lan, e avèk eminant pèsonalite yo, nou kapab remake BINUH soti yon nòt dabò pou sipòte demach caricom nan fasilite yon issue heureuse a kriz la. E kèlke jou anvan tou, ISC te soti yon nòt pou mande la mise à l'écart des trois conseillers paske yo tonbe sous le coup de l'article 2 du décret créant le Conseil présidentiel de transition, paske yo poursuivi pénalement, yo enkilpe pa yon jiridiksyon, donk yo pa kapab nan konsèy la. Donk, nan rankont avèk caricom lan, se sou menm liy lan, pifò sektè ki te prezan yo ale, eksepte yon grenn antite ki anndan yon sektè, se pa menm yon sektè, se yon grenn antite ki anndan yon sektè, men se yon antite ki te deja divize, yon antite anndan yon sektè ki ekstrèmman, ekstrèmman minoritè, ki, m ta kapab di, t ap sipòte koripsyon, enpinite, e pou, m ta ka di pou 3 enkilpe yo ke peyi a mande ale, ke tout sektè òganize mande ale, e tout sektè, pifò sektè anndan konsèy la, majorite mande ale. Donk, e se sa ki te twal de fon, m ta kapab di, sa objektif qu'il y a une crise et que l'une des causes de cette crise au sein du Conseil présidentiel de transition, c'est la présence de ces trois conseillers inculpés et solidarité, si w vle, ki fèt avèk yo par les six autres conseillers non inculpés. Donk se sa ki te objè diskisyon an e sektè yo, yo te eksprime yo klèman sou sa, sou prezans yo. Evidaman, pou anpil nan nou, jodi a, fòk ou gen yon konsiderasyon ki fèt sou Konsèy prezidansyèl de tranzisyon an dans son ensemble, paske genyen yon ensansibilite a pwoblèm peyi a, genyen yon distans ak pwoblèm peyi a, paske yo rete nan solidarite avèk 3 konseye enkilpe yo, e anfèt se yon bagay ki bloke, m te kapab di tranzisyon. Se yon antrav reyèl ak tranzisyon an. Donk, pozisyon nou te klè. Ok, mwen konnen te gen, mwen aprann te gen plizyè pozisyon nan rankont sa. Gen yon kategori ki te vle fòk 3 konseye prezidansyèl enkilpe yo, yo ekate yo, toutomwens yo mete yo sou kote oubyen yo demisyone. Gen yon lòt kategori yo menm ki pou totalman yo rebat kat la anndan CPT a. Tout moun ale nèt, men yo toujou kenbe estrikti a. Gon lòt kategori yo di m ki te minoritè, jan w ap soulinye sa, ki te di ann kite lajistis fè travay li.